Ban m retire bagay sa tande. Talè w a wè m ap fè la une nan news. Coucou les amis, bonne semaine. Kòman nou ye, sa k ap fèt? Jodi a mwen ti jan wont nou paske m ap cheat sou nou. M ap twonpe nou la. Pa fè tankou m non. Je suis en train de préparer quelque chose que je ne devrais pas mettre dans le corps parce que ma peau, hein, li pa renmen li. So, pa fè tankou m, ok? M ap montre nou, but pa fè tankou m. Du chocolat, du chocolat, yo. An reyalite, bouch la renmen chokola. Men, po a tou, po a pa vle wè l li menm, paske, anfèt, mwen menm li p ap kouri fè yon efè kòmsi sou mwen kounye an, non. Paske m pa bwè l anpil, m ka di, jodi an fè m petèt nenpòt 6 mwa depi m pa t janm te goute kòmsi chokola natirèl sa, but, oh, m sonje lè m te manje yon ti chokola, wi. Pa fè tankou m non. Nou menm ki gen pwoblèm po, ne touchez surtout pas au chocolat. Nou tande sa m di nou, pa fè tankou m. Mwen m s on move timoun mwen ye. Nou menm se bon timoun nou ye. Pa fè sa. Aimez votre peau. J'aime ma peau aussi, men. E menm jan, nou renmen mennaj nou, pa konn fè ti twonpe m. Ah. Bon, jodi a se pa yon videyo fòmèl tankou sa m konn abitye fè yo, like, bonjour les filles, e pa sa. Jodi a la, s on mizè m ap pase. Epi, mwen jwenn yon moun ki ban m yon solisyon, m vin pataje solisyon an avè nou. Nou konnen, je trouve, je découvre, je partage avec vous. Kote m chita la, se nan kwizin mwen m chita, ok? Depi kèlke tan, mwen remake ke m gen de ti zanmi k ap vin vizite m de tanzantan, e mwen menm ti zanmi sa yo, m pa envite yo lakay mwen. Ti sourit! Mais oui. Epi, y a une dame, c'est une personne âgée, ki tande m t ap pale de sa, epi li ban m yon astis. Ok, kounye a chokola m fini, nou rantre nan chanm. Hey, youpi! M gentan boule nenpòt 3, 4 fwa. Se pa grav. Sa m ap di nou an, anfèt, kòman sa te fè rive m, se paske te gen yon twou ki te fèt nan etajè kwizin mwen an. Alò, twou an te pèmèt ke sourit te soti deyò rantre anndan kwizin mwen. Lè m te vin, alò, m te remake sa bonè, yo pa t gentan anvayi, oubyen yo pa t gentan, sa m te ka di sa, anpil, ok? So, il y avait une dame très âgée. Donk, yon moun ki gen eksperyans, qu'est-ce qu'elle m'avait conseillé? Elle m'avait conseillé d'acheter du pain, d'un peu de tabac en poudre. Tabak an poud, poud tabak. Ou ouvri pen an, ou mete tabak an poud la, epi ou bat pou depoze pen an kòmsi kote ou sispèk, kòmsi va et vient ap fèt lan, kote ou santi yo pase, kote ou konnen yo renmen an, ok? Premyèman, y ap mouri. E dezyèm, anfèt, lè dam nan te di m sa, m te di, waw, men se absid. Poukisa yo p ap tounen ankò a? Efektivman, premyèman, yo mouri, epi yo p ap janm tounen ankò. Donk, pa mande m p ap janm tounen ankò poukisa, paske elle me l'a pas dit, e m pa ka di nou poukisa, se sa l te di m, e m remake se sa ki fèt vre. Premyèman, yo mouri, e dezyèmman, m pa janm wè yo ankò. Jamè, jamè, jamè. Donk, m konnen Ayiti gen anpil, ou menm tou. Etazini chaje, pa kite moun ap bay nou manti. Gen yon chaje, ok? Defwa menm lè w kenbe kote an pwòp, ou mete bleach, ou mete tout bagay. Si gen twou nan kay lan, y ap rantre, yo ka menm anvayi yo menm. Donk, si chans pou ou menm jan avè m, yo pa anpil, se yon 2, 3, ok? Ou ka itilize ti astis pen avèk taba an poudre. M ap ba nou manti, ti chokola gentan fè m. Epi je dis que m kontan, j'ai vu ma marraine, j'ai été la chercher à l'aéroport, on a donné des blagues, on a ri tout le long de la route. Elle m'a apporté des cadeaux, je lui ai montré les cadeaux que ma marraine m'a apportés d'Égypte. D'Égypte. दिल तो पागल है, दिल दीवाना है, दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। m pi renmen nan turban sa, se jan li fèt lan. M pral montre nou kòmsi jan, voye, sa ki gen alafen. M pral montre nou pi byen. M sanm gentan sanble yon bon ti ejipsyèn wi. Oh. Namaste. Ah non, moun sa yo pa di namaste. Sa yo di? N a ekri m an kòmantè pou nou di m sa yo di. Vwala, men sa m ap di nou an timoun. Nou wè jan l fen an ye. M renmen sa yo. Oh, j'adore. M renmen. M retire bagay sa tande. Talè wa wè m ap fè la une nan news. Toujou di nou sa, se pa tout lè pou n pale pou n serye tout tan. Fòk nou jwe tou, fòk n bay ti blag. Se zanmi nou ye. Zanmi nou ye. M ale timoun, pa bliye pase nan perfectlimitboutique.org pou kòmande tout sa w bezwen pou po w, pou kò w, etc. E pa bliye, gen 20% off sou chak lè w achte kit Handmade Skincare. Handmade Skincare se krèm, sewòm, savon ki fè alamen avèk pwodui natirèl, bagay biyo, k ap eklèsi w, k ap repare ten w san l pa bezwen blanchi w. E pa bliye, chak lè w achte pou pi piti 50 dola, ou gen yon kado gratis. M renmen nou anpil, pa bliye, pandje renmen.